pral sòti. M pral sòti. Kounye a la menm menm menm. M ap pati pou Kervens fè travay la. Lè m vini pou m ka fè manje a byen bonè. M pral sòti. Kot Kervens? Se sandal la mwen, tanpri. Kote w pral la? M pral sòti. Ki bò w prale, manman? Oh, m pa granmoun? Kijan w granmoun la? Ah bon m granmoun pou m pral sòti pou w ap peze poze m. Siye sandal la mwen, siye sandal la mwen. Manman, ou pa menm, ou pa ka di m ki bò w prale? Ah men kòman, m ap sòti, m ap vini. M pral regle, m pral regle bagay, m pral regle bagay, ou pa konn sa m pral regle la si l pa bon pou ou. Sòti m pral sòti. Li pa menm bon menm pou mwen di m siye sandal pou li. M pa renmen lè w fè m sa. Enben, sa ou konnen m ka fè. Ou pa ka pa pete, pa pase mwen la avè w nan kay la, ou pa ka di m aprè sa k fè m di w m pa sòti, m pa t ap janm ka di w sa. Men timoun ou yo keksyonem twòp monchè, mwen menm k ap okipe w, mwen menm k ap ede w, e mwen menm ki lekòl, e mwen tout bagay. Ou pa gen papa, e mwen menm ki manman, e mwen menm ki papa. M ap vini. Talè mwen menm manman ou peyi pa menm bon konsa, fò m al avè w ap tann talè. Bon m al met w bò lari tou. Bon m met yon mayo sou mwen mwen. Peyi pa menm bon menm ou la w pede sòti sòti. M pa renmen lè w fè m sa non. M pa mete sa la pou. Ok, w aranje yo pou mwen. Paske. Fè, fè vit. Ou menm kouchi, pa sot deyò frè m, kidnapè anraje. M pa gen lajan, machann pistach. Yo pran machann pistach, yo pran machann tout kalite, machann sèl. Ok, m ap vini fè travay nan kay la. Pa gen pwoblèm manman, m al mete w deyò. Peyi pa menm bon menm mwen. Mwen konnen fò m al mete w deyò. Mwen ta twò gwo men gade. Mache mache cheri. Mache. Ebyen manman, m pap mete w titi, m pap mete w la, la. Vini nan lari an, wi? Dakò. Ha! Yes! Ok. Kounya la, manman m pa la. Bon kay pou mwen. Ya kay ap pou mwen. Bon, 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 bon. Rele ti nana jawapa. Mesye. Hey, jan m te bezwen rankontre a fanm sa, mesye. Jan m te bezwen kote a de avèk fanm sa. M apèl la cheri, m pran. Pran non baby, ah. Ki kote li la? Shit. Mesye! Jan m te bezwen fanm sa, mesye! Jan m te bezwen fanm sa! Bon, mwen m pa fè anpil tan deyò, fòk mwen fè. Alo? Wi, alo baby. Kòman w ye? Ah, m pa anfòm menm non cheri. Depi maten m avèk yon vant fè mal cheri. Ou ka vin wè m, achte yon konkonm pote pou mwen lakay la, silvouplè. Ya depi maten baby ou konnen maladi sa m toujou renmen genyen l cheri depi maten m avèk yon vant fè mal ap plede banm pwoblèm ou ka vini ou ka vini ya achte yon konprime pou mwen pase nan famasi achte yon konprime pou mwen baby map tann li dakò ya pa fè anpil tan non cheri wi ok baby map tann ou dakò cheri yes ok. Ou pale m la menm. Jan m te bezwen ti fanm sa la. Jan m te bezwen fanm sa la mesye. Monchè. Fòk fè rapid wi paske lè manman m vini pou manman m pa gentan bay. Kèt kote fanm sa ap sone la mesye. Shit. Fanm sa ap sone la. Waw. Sa banm anpil pwoblèm men. Kèt manman mi bliye telefòn li la mesye. Oh! Yes! Manman ki bliye telefòn nan wi. Ki fè manman bliye telefòn li an la menm? Oh shit men peyi pa menm bon menm pou manman ap sòti la bliye telefòn li men. Ah! Peyi a pa menm bon kounya si l fè anpil tan deyò la la map rele l m pa janm jwenn li la menm. Shit man. Ok, banm tann fanm nan kounya. Wow! Sa l ap di m la? Sista! Freo. Oh, kòman w ye la? M panse w poko leve, wi. Ah, depi talè m leve la. Yon bagay m ap panse la. M wè depi lè manman nou fin ale, al fin vwayaje, m wè li kite tonton m. Sa fè, jodi a fè nenpòt 2 semèn depi tonton m pa janm vin nan kay la non. M pa kwè sa domino pa fè non. Oh, tèt chaje, li p ap ka konsa non. Frijidè pa gen anyen nan anndan non. Anyen menm. Vid, wi. Bon, si semèn sa li pa vin, gè l ap mouri nan kay la. Non, m ap rele mwen sa. Wi, lojik oh. Pou tonton m fè 2 semèn li pa janm vin la, li pa ka konsa non, oh. Men omwen l ka rele nou pou l ta di nou kisa k genyen. Ou pa voye, ou pa pote, ou pa rele n di anyen. Eksprè l fè tou, ou konnen depi manman m ki pou te la pou l te ba l bourad, bagay sa yo, bon l pa la. Eksprè l fè. M pa konn sa m ap fè la non. Se pou mwen m poko manje. M poko manje non sista, m poko manje non, m poko pran anyen. Ban m voye w achte yon bagay deyò mwen tande. E w ap voye achte yon bagay pou mwen tande. M bezwen yon jèl paske m pral sòti m pral kot yon moun la. Ok. Men, achte jèl la mwen epi achte yon bagay pou manje deyò paske m pa gen kòb la ankò menm non. Enben ok sista, m ap. Dakò cheri, fè pridan wi. Wi, m ap fè pridan. Dakò bebe. M al met tenis nan sista. Dakò cheri. Wi fanm nan. Baby. Sa regle menm cheri. Wow, baby. Mwen m toujou di vant mwen ap fè m mal cheri, ou pa menm fè w vini menm. Bon, fò w pa di sa, ou pa konn kijan mwen fè lakay mwen. Ou pa sansib pou mwen menm ankò bebe. Sa k pase? M pa sansib pou ou, fò w pa di sa. Fò w pa di sa. An pasan, kòman w ye menm? Kòman w ye? Ou kwè vant mwen t ap fè m mal vre? Sa w te gen la? Bebe, m te jis bezwen, m konnen w pè manmi. M te jis bezwen w vini paske si m te di w manmi m pa la, ou t ap neglije bagay mwen, ou t ap vin konplike, ou te ka pa menm vle vini menm. M te jis di w vant mwen ap fè m mal, mwen dezole pou manti an, ok cheri? Dakò bebe. Men cheri, sa k pase menm? Nou pa fè yon ti deba cheri. Men, anben cheri talè cheri, fon chita cheri. Wè, tèlman manmi m ap fè prese, menm telefòn li m bliye. Menm telefòn li menm bliye la. Se pandan m chita la m tande y ap rele m la. Ou konnen gen kèk biznis men bagay boutik la ankò, ou konnen pa gen anyen ladann men moun k ap pot bagay yo vini, kounye a men yo t ap rele l. Men li kite kòb nan men m al achte bagay met nan boutik la. Ou konnen pa gen anyen menm nan kay la la monchè m ta ba ou yo. Men kanmenm, m te jis bezwen fè yon ti byen pase. E cheri. Sa k pase bebe? Sa k pase? Anfen, m gen peryòd mwen. Kòman pou peryòd ou an cheri? Wi. Jan m gentan prepare m al byen pase kounya w ap di m ou gen peryòd ou, ki bagay sa menm? Sa ka enpeche w pa byen pase? Ah baby, enben sa w vin fè la? Oh, sa vle di ou pa renmen m vre? Se kouche ou jis anvi kouche m oubyen? Sa w ap di konsa? E pa madanm mwen ye cheri, bagay la pa pou mwen li ye. Ou pa pran l lè m vle. Wi, men pa jan w pale a la e kòmsi se pa vre. M pa di w e manti cheri, men kanmenm baby, ah. Non, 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 fò pa fè m sa wi. Non, pa. Men bon, kòm e lakay ou ye, pa gen pwoblèm, swa w kouche, oubyen fò m kouche. Paske m toujou tande m di fi a gen peryòd li, e li toujou fatige, men kanmenm, ah. Ok, ok, men kanmenm m ap fè yon ti 5 èdtan la. 5 èdtan? Wi. Pa gen pwoblèm cheri, ou mèt alèz, kay ou la, ou mèt alèz. Ok. Ou mèt alèz baby. Men kenbe telefòn mwen alèz wi. Mèt alèz. Men baby, m pral di yon bagay deyò la, m ap vini. Dakò, m ap tann ou. Dakò baby? Dakò. Ok cheri. Ale. Bon. Poukisa manzè pran m la menm? Poukisa manzè pran m menm? Pou manzè vin la, m konnen m pral byen pase, manzè vin la ou l gen peryòd li. Poukisa manzè, oh, a vle di la, anplis mwen pral fè 5 èdtan la e mwen m pa menm vle mennen fanm nan kay la menm? Hein? Nan. la, manzè pral fè 5 èdtan la pou Jezi. Non, papa. M pral di manzè konsa men, kòm manman m te ban m kòb pou m te ka al achte bagay met nan boutik lan, m pral di manzè konsa men, fòk m prale, m pral achte bagay, m pral achte yon bagay met nan boutik la, m pral di manzè m prale men. Bon, manzè pran m pou makak men. Li vin la, li gen peryòd li, li deplase l vini. Bon, men bon, m al di manzè sa tande men. Baby. Ah, gon bagay la, cheri. Hein? Bon bagay, e sa w konnen gen la, ou konnen manmi m te kite m pou m al achte bagay met nan boutik la. Fòk mwen ale, m pral fè bagay la. Ki wè la? M al achte yon bagay anba nan boutik la. Se pa petèt sa ou t ap rele ban m nan. M pa di w lè manmi te telefòn nan la, petèt sa m pral achte yon bagay nan boutik la. Sa w vle fè la? Men nou pral ale cheri, m pa ka kite w la pou kont ou. Oh oh, e kòm te di w m vin fè yon pe tan avè w la, poukisa? Men baby, ou konnen depi manman m vin la, li pa vin mennen moun la. Depi manman m vin la, just li wè w la, l ap fache. Ou wè sa m di w lan? Jis nou prale, nou prale. Anplis ankò, li wè sa k fè li ka vin la pi plis toujou, telefòn mwen l la ankò. L ap ka vin la plis toujou. Fòk nou jere sa, men ann ale non. Nou ale cheri. Ban m ti lajan an pou fè se yon lòt fwa. Yon lòt fwa cheri. Bizou. Figi, figi figi. Ou pa fè m nève, ou fèmen m nan pòt la, hein. Epi espre m fè? Ah. Gade. M pa kwè w fache non cheri, paske gen kèk bagay m pral di w deyò a. M pral achte bagay yo paske m pa vle pou manman m vini pou l vin fache. Si l vini, li ka pa wè bagay yo, tande. Pa fache non. Non. Dakò cheri. Dakò. Cheri, kòman l ye la? M bliye telefòn mwen nan paske lè mwen vini mwen pral achte fòk yo rele, fòk m rele yo pou m di m ap vini la yo. M pral dèyè telefòn mwen, tann mwen la. Dakò babe, m ap vini. M konn se m ap vini. Vin achte! Vann mwen yon bwat jèl. Pa gen non, yo al achte yo poko vini. Ok. Wi, di sistèm sa menm. M ka fè l wè avè l. Madanm, a m tou m ap vini. M apèn voye yon ni al achte yon jèl la pou mwen pou m penyen an wi. A, m p ap ba w reta cheri, depi l vini m ap annik penyen pou m vin jwenn ou. M ap rele w aprè cheri. M gen news pou ou. Ki news pou sista? Kot jèl la m voye achte mwen an? Ah, m pa jwenn li, m pa jwenn li pou m di w, pou m di w, pou m di w cheri a. M prese m pral sòti ou pa jwenn li. E jwenn m pa jwenn, moun yo pa gen, yo al achte, yo al achte, moun yo al achte. Bon m di w, m kwè se yon bèl ti pitit nan boutik la sista cheri. Pa janm pa kwè ti pitit non menm. Bèl ti wi. E ban m di w yon pawòl, men sa w ap fè pou mwen. E m wè l ap vini kòmsi e soti l ap soti pou l ka ale. Ou konnen e devan l ap pase. Men sa w ap fè. E pa nan zòn nan l rete? M pa konn si se nan zòn nan rete, men w konnen boutik la e pre, e yon sèl wout la ki genyen. Men sa w ap fè, ou pral kanpe deyò a pou mwen, bay sa, si toutfwa l ap pase pou w ka kanpe pou pale avè l, pou zanmi avè l pou mwen. Fò w fè sa mwen sista cheri. Kilè w ap benyen nan vi w? Ah, ou konnen sista cheri. Ki bò l ap pase? Nan riyèl dèyè oubyen devan? Wi, ou mèt ann ale, ann ale, ann ale. Fè sa mwen cheri a, fè sa mwen. Gad on. Ok, m ap gade m wè. Sista, sista! Hey! Men li, men li, men li, men l ap pase, men l ap pase, men l ap pase. Sa w panse sista? Oh, li pa mal menm non. Mezanmi, l anfòm, l anfòm. Fò l sè m kanmenm. Enben ok sista, al kote l mwen silvouplè. Ban m kouri ale. Ok. M al pou granmesi, freo. Sista, sa k pase menm? Ah. Pa menm di non. Ou pa vle? Li gentan ale. Kote w tande li di bagay la mwen pou li sista m di w ale. Freo, lenpòtan se ke m gentan wè vizaj li. Donk, nenpòt lè m kwaze l, m ap pale avè l pou ou. Men, Talè, talè sista, talè, m ap vini. Bon, m p ap jwenn li ankò, freo. Talè sista. Ay. Sa m ap fè m pa jwenn li? Shit, man. Jodi a m poko jwenn anyen m fuck la menm, m poko jwenn anyen m manje non menm. M pa santi m alèz menm. What's up? M ka ede w jenòm? Bonswa. Salut. M anfòm, kijan w ye? Anfòm wi, ou menm? Anfòm wi, jis m wè m t ap mande w la, m pa konn nan ki kondisyon w te ka ede m silvouplè, 50 goud m te bezwen la, m pa konn si w te kapab ba m. 50 goud? Wi. Ou te bezwen la? Wi, m te bezwen 50 goud, m pa konnen si w te kapab ba m silvouplè. Waw. Ban m di w, tankou nou menm, jenn gason ayisyen, sa vle di, jan w ye la, ou pa ka chache anyen pou fè? Hein? Ou leve gade, ti figi w byen fre, ti kò w byen gra, w ka travay, w a tout sanfòs ou, monchè chache yon bagay pou fè men nou pwop. M pa wè w a kwi non menn pito o. Ah o o pito pito t al kanpe devan Sen Jozèf al mande menn. Apre sa menn pa janm kanpe m sou wout mwen ankò menn. Di m bagay sa ankò tande frè m. Chache yon bagay pou fè menn. O. Jenn gason yo a tout kò, a tout sanfò menn. Chache yon bagay pou fè monchè o. Ok mèsi. Yo. Jan misye blaze m mesye. Lè m ap gade m vre mesye. M te ka travay vre men m pa jwenn. Misye kou avè m menn. Se vre m ka konprann m bo ti gason, m ka gen ti fòs se vre men fò m fè yon bagay. Si m pa chache yon bagay m fè l p ap bon mwen non. Fò m kreye yon aktivite. Li p ap di m sa ankò non. Sa p ap rive m ankò. Kèt menn. M pa ka jwenn timoun yo non menn. Banm rele Lovena pito. M pa ka jwenn moun. Waw! On bote kreyòl. Shit! Banm fè foto. Bon fanm sa, fòm gen nan bak mwen kanmenm. Fòm gen fanm sa nan bak mwen kanmenm. Fanm sa ap madanm mwen. Shit. Waw. Mon trésor. Shit, man. Shit men kot manzè fè la? Ah banm fè la, banm fè la, banm fè la. M sispèk ou wi, m sispèk depi lè manman w, depi lè manman w pati an, ou pa ret nan kay menm. Ou fin vagabon, m pa pran lanmò non. E kòd la kloure pa lage m lage. E menm konnen tonton w bay m di w mwen achte la e pa nan vakabon pral. Oh anba la Anba nan mezanmi bon bon nou jwenn pou papa. Ti fanm m jwenn nan papa m fè foto men m pa pale avèl non m fè foto l bagay sa yo nenpòt lè m bay li banm moto li.